Jodi a nou pran fonksyon ofisyèlman, e nou tout ekip la, m panse ke nou pral mete tèt nou ansanm, e jan n te di l la, e jis pou nou rive pote bon fonksyònman o nivo meri an, pou nou pote yon amelyorasyon o nivo sekirite, e komès, e pou popilasyon an. E menm jan ou konnen ansanm avèk mwen, e komin Kòniyon se yon komin ki vrèman difisil. Se kisa nou pral fè, se ki sinèji nou pral devlope pou ke nou pa yon katèl tankou tout lòt katèl pou nou fè make ladiferans? Bon, nou konnen vrèman komin nan difisil, men nou pral chita, nou pral chèche yon kòmsi yon pwoksimite avèk popilasyon an, jis pou nou gen konfyans yo e pou nou rive avanse. Trè byen. E Majistra Luckner Atisme, pandan plizyè katèl pase nan komin Kòniyon, grenn pwoblèm yo se divizyon, kote ke jodi a nou 3 manm pran fonksyon, demen si Dye ve, se klan, se divizyon, pou petèt yon bagay ki te ka menm regle, e nou chwazi pandan tan nou an nou divize, ki pa janm pote rezilta komin nan. Kisa nou menm nou pral fè de diferan? De diferans? Bon, mwen panse ke menm ke se nou se nou 3, men se yon sèl nou ye. Mwen panse ke sa k toujou divize moun se enterè. Mwen panse ke n ap mete tout divizyon de kote pou nou fè yon sèl, pou nou arive pou nou travay. E si w gen yon mesaj pou popilasyon an, se kisa l ye? Bon, mwen di popilasyon an mete tèt frèt, nou pral travay pou yo, pou nou pote kòmsi sa nou vle pote pou yo a. Dakò. Madam Elien, jodi a, etanke m te kapab di fanm nan katèl oubyen nan komisyon kominal la, se ak ki santiman nou rantre an fonksyon? M ap salye jounalis MSK nou. E mwen se yon santiman ki trè, mwen santi m kontan e jodi an pou m wè etanke mwen menm etanke fanm Kòniyon pou m nou fè pati e katèl minisipal sa nan Kòniyon Gran Bwa. E mwen santi m kontan e pou m la ansanm avèk tout pitit komin Kòniyon ansanm. Madam Elien, menm jan w konnen l ansanm avèk mwen, medam yo nan komin Kòniyon, fanm yo nan komin Kòniyon, m te kapab di ap soufri anpil. Yo gen tout kalite pwoblèm. Nou konnen se ti tan nou pral pase a p ap vrèman gen tan reponn avèk pwoblèm yo, men kisa n pral fè pou nou menm nou poze pwoblèm yo nan pi wo nivo? Mwen pa gen okenn lis nan men m, paske mwen menm se pitit Kòniyon m ye, m konn tout pwoblèm Kòniyon. Sa ka rive m gendwa pa ka manyen tout, men nou pral fè tout sa nou kapab, kote nou ka rive a pou nou rive. Mwen di fanm yo, medam yo, kòm se yon fanm mwen ye tou, mwen tou voye yon salitasyon bay minis planifikasyon an ki se madam Sandra Prémont, e mwen salye tout moun ki la, e mwen m panse ke nou pral batay ansanm, se pa sèl mwen menm, se nou tout nèt, nou tout pitit Kòniyon, e nou tout jèn yo n ap eseye mete tèt nou ansanm, n ap eseye mete divizyon de kote pou nou avanse ansanm. E si w gen yon mesaj pou lajenès Kòniyon, pou medam yo an patikilye, se kisa l ta ye? Medam yo, sa m ap di nou ke mwen menm ki rive la, mwen swete ke nou avanse ansanm pou nou jwenn yon, pou nou pote yon rezilta nou vle pote a. Mèsi. Mèsi. Jodi a mwen envesti kòm manm di konsèy minisipal de Kòniyon. Èske ou ka di kominote a, kominote kòniyonèz la, kisa ou kapab, ou vize kòm premye pwen ke w estime ki esansyèl pandan ti tan ke w ap gen pou fè a, paske se pa yon manda, donk ou genyen, men ou gen yon ti tan kanmenm, kisa ou vize kòm premye pwen? Nou salye jounalis nou yo ki la, e nou salye popilasyon an jodi a ki akeyi nou chalerezman, e ke nou di nou gen angajman jodi a, angajman nou, rèv nou, se te rive nan tèt meri sa. E nou konnen nan yon sitiyasyon difisil ke nou rive, e malgre difikilte peyi a, men nou panse jodi a, avèk lajenès ki kwè nan nou, avèk popilasyon, avèk kazèk kazèk nou, avèk jodi a, fyète nou Kòniyon, nou gen yon minis planifikasyon ki se moun Kòniyon Granbwa, Madam Sandra Paul Raymond, ke m salye kouraj li. M panse jodi a, defi yo anpil devan nou. Nou gen pwoblèm, nou tande tout doleyans yo, nou tout rezo sosyo, men nou panse avèk nou ki la, n ap rive e bay, fè sa n kapab, paske nou konnen fèy de wout gouvènman pa bliye nou, nou se ajan enterimè, PM Alix Didier Fils-Aimé pase konfyans nan nou avèk minis Paul Antoine Bien-Aimé, nou gon fèy de wout ki se òganize sekirite avèk eleksyon. Jodi a lè n ap gade sa k ap pase nan komin Kòniyon, se tris. E nou menm ki jounalis ki la, nou gade, nou konstate ki eta nou jwenn meri an. E jodi a, meri sa a ki se patrimwàn nou, mwen menm avèk ekip mwen ki la avèk majistra Thismé Luckner, avèk madam Madeleine Elie, plis popilasyon, plis jenès yo, plis kazèk nou yo, azèk nou yo, notab nou yo. Nou swete kite yon bagay nan komin nan pou nou pase tras nou. Nou konnen difikilte wout yo, fwontyè k ap bay pwoblèm, mache yo ki an movèz eta. Bon, lameri, bon, m raple m majistra te di depi an 2018, meri sa pa fonksyone. E lè nou rive, nou konstate yon meri ki gen anplwaye ke meri Tomazo ki pi gran. Nou jwenn meri sa ki a 47 anplwaye ladan l. Men jodi a lè nou gade nou wè 47 moun sa yo k ap travay jodi a, nou ke nou salye, nou pa di yo pa travay, men nou menm nou pral chita nou komisyon sa pou nou gade kote e sa yo fè kòm travay e pou nou mete meri sa fonksyonèl pou ke lè nou ale, majistra k ap vini apre nou an, lè nou vin òganize eleksyon, pou yo gen yon administrasyon ki fonksyonèl. Nan sans sa, nou konte sou kolaborasyon nou tout e nou konte sou nou. E nenpòt jèn gason, tout jèn gason ki santi yo kapab, swa nan jeni, swa nan fiskalite, rejwenn ekip la pou ke nou travay ansanm, pou ke nou menm, nou pral kreye yon paj Facebook, pou ke aksyon nou yo, pou ke nou, de tanzantan, n ap gen ekip kominikasyon nou, k ap avize popilasyon de aksyon nou, paske nou pa dwe yon majistra, epi moun ap kache pou popilasyon nou. N ap gen pou nou chita avèk tout notab nan tout 5 seksyon kominal yo, azèk yo, pou n di kazèk yo, azèk yo, jodi an nou tout se pitit Kòniyon. An nou met men ansanm pou nou wè si n ka kite yon bagay. Kazèk yo, an n bay, an n bay yon, an n bay yon, an n bay yon kou danvwa. Ekip k ap vini apre nou, k ap vin ranplase nou an pou yo wè, yo jwenn yon administrasyon fonksyone. Nou menm nou pa gen administrasyon, nou gen yon meri, e malerezman, majistra yo te vin, yo pentire l pou nou pandan lane. Yo pentire l, yo byen pentire l, e nou felisite kouraj yo petèt. Fò yo konnen tou, apre yo pa ka yo. Donk jodi an, se mwen menm avèk majistra Thismé Madeleine Elie ki gen chans la. Demen si lè nou prale fò nou kontan, nou prale e fò ekip k ap vini an fò nou akeyi l. Sa fè nou mal jodi an. Nou konnen, nou salye memwa majistra Balaguel ki mouri, men nou pa wè zanmi nou Maxon Ambroise, kòm ajan enterim adjwen ki ta dwe la pou avè nou, pou fè pasasyon pouvwa avè nou. Men pou yon rezon ou pou yon lòt, jiskaprezan n ap pran frap. E nou mande popilasyon an rete tèt frèt, rete konfyan, rete kwè nan ekip sa. Divizyon ki konn gen nan lòt katèl yo p ap genyen ankò, p ap genyen nan nou menm. E n ap fè jefò pou ke materyèl Leta gen nan komin yo, pou nou wè kòman nou kapab chita avèk travo piblik pou nou ranje l, pou nou fè amelyorasyon nan wout yo, nan ti kote, nan ti twonson wout yo, kote ke minis nou, ansyen depite, majistra, sa yo te fè, nou menm pou nou kontinye fè. Se rèv nou sa. Mèsi, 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 N ap goumen e n ap bay rezilta e nou mande materyèl yo. Nou pral goumen kou mèt Janjak. Nan sa nou jwenn nan bidjè, nan sa minis enteryè kite pou nou nan ti alokasyon, pou materyèl la ranje, pou l rete nan meri a, pou l fonksyone. E pou mache piblik yo fonksyone, e nou menm pou nou gade, n ap mande kazèk yo sipò yo nan sans sa. Lè depite Raymond te pase la pou fè anpil ouvèti, anpil ti wout ke nou salye kouraj li, nou pa ka pa kale yon fanm konsa. Pase jodi an, nou ka di depite a te pase l pa fè, nou ka di majistra te pase l pa fè. Men si yo pa fè tou, nou pa t ap jwenn tras sa yo. M pa t ap ka jodi an pran yon moto pou m antre nan Pal, pou m antre Savann Bonm, pou m ale Kouwèt, e m al Jeni Baye. Men nou dwe kontinye, nou mande kazèk yo dwe kontinye. Lè nou fè tras yo, kazèk yo wòl ou se bouche tou labou, amelyore. Lè nou fè tras yo, nou dwe kenbe wout sa yo pou ke fè mentnans ladan yo, pou ke omwen lè nou gon malere, yon malerèz, yon fanmi nou ki gon k ap akouche, yon motosiklèt ka pran l swa Godo, swa Matiren, swa Opyèj pou vin avè l nan sèvis transpò. Nou pral travay sou sante a ki anpil, nou konnen sante a se domèn mwen. Nou pral goumen pou nou fè sant sante. E nou deja bay yon lis avèk minis Sinal Bertrand. E nou pral gade pou nou wè kòman nou kapab fè sante a rive jwenn popilasyon. Nou konnen doktè Léopold pou kò l, Sèvayiti pou kò l pa ka sèvi 5 seksyon kominal la vre. Nou konnen doleyans yo anpil e nou pa gen pwomès n ap fè pèp la. Nou mande kolaborasyon nou tout frè m ak sè m yo pou ke nou avanse vè lavan. Mèsi bokou. Ok. Aplodisman. Yon pwen ki sansib la. Ou pale de sèvis jeni minisipal la. Kòniyon se yon komin ki an chantye kounye a la. Kay ap. Sitou yon komin pa ka fonksyone san jeni minisipal. Fò nou gen moun tou ki pou sipèvize chantye yo, pou gade, pou di konstriksyon sa pa bon. Paske lè, fò nou rive sou popilasyon pou nou sansiblize, pou nou konnen lè nou pale, lè nou wè enjenyè k ap di sa pa bon, epi men jan nou ta renmen l fèt, men jan nou ta renmen ri yo trase, tankou Latwazon, jodi a ki satire, men jodi a nou ta renmen Latwazon trase, nou mete wout yo fèt, si gon machin, yon machann ki pral depoze yon bagay pou l depoze l, e si ke gen yon moun ki gen pwoblèm nan machin, anbilans kapab antre vin pran l. Donk, nou menm nou pran ni jeni minisipal la, nou pran akèy, nou bezwen sèvis yo fonksyone. Paske nou jwenn 43 moun, nou jwenn sèvis jeni, men nou pa wè yo. nou jwenn direktè jeni minisipal, nou jwenn direktè adjwen, nou jwenn fiskalite, nou jwenn enspektè minisipal, nou jwenn sèvis vwari, men jiskaprezan, nou jwenn 40 anplwaye nan meri an, ke nou gen pou nou fè pewòl pou 40 anplwaye, nou ke nou 20 mwa. Men nou ta renmen jodi an, meri sa nou menm, mwen, ekip sa, Majistra Tisme, e Madeleine Elien, plis mwen menm, pou nou kite yon tras nan komin nan, e n ap fè efò avèk kolaborasyon tout kazèk, azèk nou, frè n ak sè nou yo, jounalis nou yo, n ap rive fè Kòniyon dote de yon administrasyon ki fonksyone pi byen. Mèsi. E ou gen yon bagay ou t ap ajoute sou kesyon jeni minisipal la oubyen kesyon konstriksyon anachik oubyen konstriksyon k ap fèt san kenn nòm? Ok. E mwen panse ke nou gen yon komin ki an sante jodi a. E pou moun rive konstwi, mwen panse ke fòk ou gen yon ekip teknik ki ta dwe evalye tèren an, sòl la pou ou dabò, aprè pou ba w pèmi de konstriksyon pou rive konstwi. Sa vle di ke tout meri, tout komin ki rive devlope, se atravè kòmsi resous nan komin nan. Mwen panse ke nou pral mete sèvis jeni an an mach avèk tout ekip lan, tout kote ki gen santye k ap konstwi, pou yo evalye yo, epi pou moun sa yo gen pèmi de konstriksyon pou yo konstwi nan komin nan. Donk, nou gen doleyans yo anpil. Nou pral pale de pwoblèm sekirite komin nan. Jodi an nou gen anpil doleyans. E nou gen anpil moun ki ap fè mechanste. E nou gen anpil moun ki pote plent. Nèg ki avè sandal a sapat a sandal y ap fè egzaksyon sou popilasyon. E nou di jodi an, nou konnen gen 5 polisye nan komisarya. Mwen menm m pale de 2 yo deja. E nou konnen sa pa sifi. M pral chita avèk popilasyon, avèk kazèk, azèk yo, pou ke nou dote meri a de yon polis minisipal ke n ap egzije yo vin ak dokiman yo, pou yo pa gen okenn, n ap notab nan zòn yo, fè ankèt sou moun ki ap vin nan polis minisipal sa, k ap akonpanye lapolis nan aksyon nou yo. Nou pral fè yon task force antre lapolis, lajistis e lameri. Nou pral omwen goumen pou ke nou fè omwen 15 a 20 jenn gason, sa depan, nou pa gen bidjè, paske alokasyon meri a se 500 mil goud, pou ke nou menm, men si nou jwenn 40 anplwaye ki pa p itil anyen, nou panse si nou chita avèk 20 jenn gason ki volonte, ki gen volonte, ki p ap fè dezòd, ki pa pral vin nan meri, polis minisipal pou al fè egzaksyon sou popilasyon an. E nou pran anpil menas, e nou pran menas yo oserye, paske jodi a nou menm nou pa vin tolere dezòd. Yon nèg ki fè ekip la, pati ekip lameri, w ap gen inifòm, w ap gen badj ou nan men w, w ap gen tout bagay ou, men lè w pa o sèvis la, w ap depoze zam nan. Paske nou pa gen, nou pa gen ap fè popilasyon an pè a zam. Paske mwen menm, majistra Tisè vin la, nou pa bezwen zam, paske nou konfòtab nan popilasyon an. Men kesyon yon nèg ap fè, si w di w ap fè, mete brigad pou kont bandi, men nou menm nou pa bandi. Lajistis vini, nou gen yon ekip opozan ki di ke se sou kadav yo met tout dosye. M voye mesaj sa bay nèg ki konnen ap agrese otorite. Paske otorite pou otorite yo pa ka nenpòt moun. E si w gen zam nan men w fò w metrize l. Jodi an katèl sa vini yo di tout bagay de nou. Yo fè nou tout menas ki posib. E nou pran menas yo o serye. M voye mesaj la bay moun k ap fè nou menas yo. Ki t ap veye tou pou te sa asasine nou. Fò m di nou sa. Jodi an elikoptè t ap fè nou vin nan komin nan. Elikoptè gen pwoblèm mentnans pa ka vini. Men jodi an nou maske nou. Mezanmi tout moun k ap pase nan komin, k ap vin, k ap vwa nou pase sou moto, nou pa vini nan machin prive, nan machin ofisyèl, nou mache sou moto pou nou vini Kòniyon, pou nou vin jwenn popilasyon nou, paske yo t ap tann nou, ou wè, nou wè sa jodi a te demoute nou te swaf nou. Nou pase avèk anpil difikilte, avèk anpil presyon. Men jodi a nou jwenn nèg ki gen enterè pèsonèl yo, k ap di ke nou gen konnivans a gang. E sepandan, Nèg ap fè konminezon a gang pou bay komin nan pou di katèl Marissa sa vini a gang. E lè lè gang vin nan komin nan, èske se mwen k ap pèdi, èske se Matisme? Se tout antreprenè nou, se Jinèl Leyon, se Jan Deni, se tout Madan Remi, se nou tout pitit Kòniyon k ap kouri. M vle nou kenbe tèt nou, moral nou, paske jodi an, e lidè sou radyo, sou telefòn yo plis. Yo panse yo fò ke nou. Men mwen m kwè nan popilasyon m nan e m ap toujou pale avè nou. M ap toujou di nou ede m evite dezòd. Nèg k ap konprann w ap fè dezòd, lajistis la, DCPJ la, komisè gouvènman la, nou menm n ap fè rapò nou, l ap rive kote pou l rive e y ap fè swivi avè l. Mèsi.